Ya, ou konnen nèg poze wi la. Poze, poze. Yo, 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 talè, talè, koupe apèl la pou mwen, koupe apèl la pou mwen. Koupe l, rele m talè, rele m talè. Shit! Shit, man, what you do, man? Yeah, shit, man, because. Yo, shit, because, man, because you do, man, yo, shit, man. I don't know, I don't know. Man, I'm call you back, man. I'm call you back, man. Yon bèl ti biznis konsa ap pase sou katye a, e lè sa misye ap rele m, l ap pale m de biznis, man. An palan de sa, eskize m wi, eskize m wi, bèl ti pitit, se pa fòt mwen, si w wè m deranje w sou wout ou la. Se yon patnè m mete nan yon biznis Ozetazini la, misye ap rele m, misye ap di m gen de lè li pa al travay, gen de lè l al travay. Ou konnen biznis sa yo, depi moun nan rate yon jou sèlman se yon pakèt kòb ou pèdi. Pa gen pwoblèm non. Antouka, e pa fòt mwen non, ti pitit, e pa fòt mwen si w wè m deranje w sou wout ou ankò, m di w sa ankò, e pa fòt mwen non, eskize m pou sa, dakò? Ok, pa gen pwoblèm non. Eskize m wi, silvouplè, ou ka ban m yon minit? Tan, m pa konnen si sa t ap deranje w, yon bèl ti pitit tankou w, byen janti tou sa, malgre m deranje w sou chemen w la, ou pa fè m wont tou sa, m pa konnen si sa t ap deranje w ta fè m kado nimewo telefòn ou. Pa gen pwoblèm non. Ou ka mete l pou mwen silvouplè? Yes chérie, jan m di w la e met misye travay, e plizyè biznis m gen lòt bò a, met misye travay. Dakò. Kijan w rele? Mèsi chérie. M pa konn si m ka rele w nenpòt lè, m pa konn si w gen mennaj, mennaj ou p ap fache? Non, m pa gen mennaj non. Oh, ou pa gen mennaj? Oh. M panse ke nan ti tan n ap fè pale yo tou sa, bon. Se sa, se sa, si Bondye vle, paske nou ka, sa ka rive nou fè yon ti renmen tou piti, w a konprann non? Sa ka rive, okontrè, nou ka renmen kounye a depi w enterese. Oh! Waw! Ebyen, nou renmen? Ebyen, nou renmen cheri? Oh my God! Shit! M pa konn si sa t ap deranje w tou sa, men m konnen nan otèl nou desann nan, m pa konn si sa t ap deranje w, a di nou ta fè yon ti rive la, epi tou nou plis pale sou bagay yo. Nou fèk renmen w ap envite m nan otèl. Non cheri, pou nou ka plis pale sou bagay yo, se pa yon bagay, yon bagay jan w panse a non, sa w panse? Ok, ok. Oh my God! Oh cheri, ann fon ti poze la bebe, ann fon ti poze la. Ay. M fatige bebe, m fatige. Mon cheri, jan w sot fatige m la, sa kanje m grangou. Se pa fòt mwen cheri, si w sot sa kanje w konsa. Konnen m te bwè kèk ti bagay, konnen pou la premye fwa fò m te ka demontre w m ka met bagay nan bagay. Menm nan restoran ou pa envite m, aprè tout sa m sot fè yo. M pral mennen w manje cheri, sa w prese konsa a? M pral mennen w manje cheri, kòb, kòb pa gen kòb kach nan pòch mwen la. Taktik balon byen. Nan li poste a balon byen. Ah Mike. Ah, m ap rele w pa okipe m. Yo! Ah, e konsa w fè bagay yo? Enben ok. Bon a fanm w ap byen pase, pa vre? E chèf travay mwen ki te bezwen moun pou siveye lakou lakay la. Gen yon pakèt chen k ap pede kaka nan lakou a, li te bezwen moun pou netwaye 350 mil pèso pa mwa. M ap rele w pa okipe m, ret a fanm ou an tande, 350 mil pèso pa mwa. Ranmase kaka chen. Ok, ok. Talè monchè, e, talè, talè monchè, talè monchè. Konbyen kòb ou di? 350 mil pèso pa mwa. A, ou pa ta fè m sa monchè, sa w fè la? Ou prale? Kòman m pa prale? An sa bò isi papa. Te mèt se benyen chen wi menn, sa misye ap di la menn? Men ale papa, ou fanm. Cheri, lè m touche m ap voye yon ti kòb pou ou tande. M ap voye yon ti kòb pou ou, pa bezwen pè.